Chers amis bien-aimés dans le Seigneur, membres de la grande famille de Dieu, combattants pour le ciel, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou kontan retwouve nou ansanm nan moman sa sou MEODH, kote n ap adore, louwe Letènèl pou sa l ye, pou sa l fè nan lavi nou, paske n ap sèvi yon Bondye ki fidèl, n ap sèvi yon Bondye ki gran e li p ap janm chanje. Nou menm nou ka chanje, men Letènèl li p ap janm chanje, li fidèl, li reyèl, pa gen tankou l e p ap janm gen tankou l. Nou vle remèsye le syèl ki pèmèt ke nou la ansanm avèk nou. Nou vle remèsye Papa Bondye, la Trinite ki panse a nou menm pou pale a kè nou e ki panse a itilize nou pandan ces 40 jours de prière. E nou vle pwofite okazyon sa pou nou remèsye Pastè Garry d'Haïti e Melody Choir, yo menm ki jije bon e ki panse ke le Seigneur kapab itilize nou ankò yon lòt fwa sou MEODH pou nou kapab pale avèk pèp Bondye a. M kontan, m kontan, sa fè kèk jou ke nou pa ansanm, men m kontan pandan 40 jou sa ke le Seigneur li fè nou gras pou nou kapab kontinye, pou nou kapab, ebyen, debite avèk dezyèm semèn nan. Nou ap salye zanmi nou, kòlèg, pastè Tancrède Jeudi ki te ansanm avèk nou pandan semèn ki sot pase a, e nou kwè ke anpil nan nou, nanm nou te beni a la glwa de Dieu. M ap gade e spot la talè a, m ap gade piblisite ke yo fè pou 40 jours de prière sa, e mwen di, lè m gade vizaj yo, m wè vizaj mwen sanble pi di pase vizaj tout lòt mesye yo, men lè m gade m wè tout mesye yo, se mwen menm ki pi piti pami yo. Nan laj, m ka pi gwo nèg nan kò, men se mwen ki pi piti nan laj pami mesye yo. Menm si nou wè Pastè Steve kòm bon zanmi m ki gen pou la aprè m, menm si nou wè Pastè Steve parèt pi jèn, men se mwen ki pi piti nan laj, e men Bondye pral itilize m pami les grands, Bondye pral itilize m, se sèl Bondye li menm ki ka fè sa. Non sèlman nan laj e nan pwomosyon tou, se mwen menm ki pi piti, men le Seigneur li pral itilize m pandan ces 40 jours de prière. M konnen gen anpil moun k ap swiv, m konnen gen anpil moun ki nan lòt peyi k ap swiv, ki konnen, gen ki ekri m ki di, nou kontan w ap la avèk nou pandan 40 jours de prière sa. E n ap tou pwofite di zanmi yo, pa neglije envite yon zanmi. Envite yon zanmi vin swiv 40 jours de prière sa ansanm avèk ou, paske gen anpil benediksyon ki pral tonbe. E se sa k fè m di w, 40 jou sa se 40 jou pa w li ye. 40 jou sa se 40 jou pa w li ye, 40 jou pa w, 40 jou de delivrans, 40 jou de gerizon, 40 jou kote Letènèl pral pase ansanm avèk ou. Si Bondye kapab kite w vivan toujou, se paske li vle pase yon lòt dimansyon ansanm avèk ou. Fè Bondye konfyans, rete atache avèk Letènèl, li p ap janm chanje. Li p ap janm chanje. Menm Bondye ki te pase avè w avan an, se menm li menm ki la jodi a. Si l pa t trayi w anvan, li p ap janm trayi w jodi a. Si l te delivre w avan, li gen pou l delivre w jodi a. E nan sa w ye a, Bondye konnen l. M vle di w nan sa w ye a, Bondye konnen l. Bondye konnen l. E se sa k fè m ap di w aswè a, pandan ke m ap debite avèk semèn sa a ke nou genyen pou nou preche, ebyen, nan semèn 40 jou sa, m ap di w yon bagay, se pa avèk fòs ou, men se Bondye k ap fè l. Se pa avèk fòs ou, men se Bondye k ap fè l. Se tit mesaj aswè a. Se pa avèk fòs ou, men se Bondye k ap fè l. Ou tande? Se pa avèk fòs ou, men se Bondye k ap fè l. Ou menm, ou ke te ka panse se avèk konesans ou ke w pral delivre. Ou te ka panse se avèk fòs ou ke w pral delivre. Men aswè a, Lesenyè voye m vin di w ke se pa avèk fòs ou sa k ap rive a ap rive, men se Bondye li menm k ap deside pou l fè l. E se Bondye k ap fè l avèk pwòp fòs li. M ta renmen w di yon zanmi sa, m ta renmen w ekri non yon zanmi ou konnen ki nan difikilte nan moman sa, pou w di l se pa avèk fòs li, men se Bondye k ap fè l. Se Bondye k ap fè l. Se pa avèk pwòp fòs ou ke w pral konbat, se pa avèk pwòp fòs ou ke w ap ranpòte viktwa, men se Bondye k ap fè l. Jezi ka fè tout bagay, tout bagay, tout bagay. Jezi ka fè tout bagay pou mwen. Li se Alfa, Lomega, kòmansman e lafen. Jezi ka fè. Tout bagay. An nou di l yon dezyèm fwa. Jezi ka fè tout bagay, tout bagay, tout bagay. Jezi ka fè tout bagay pou mwen. Li se Alfa, Lomega, kòmansman e lafen. Jezi ka fè. Di sa, di sa, si w kwè sa, yon twazyèm fwa. Jezi ka fè tout bagay. Alelouya. Tout bagay. Si w kwè sa, di, chante l kote w ye a, si w kwè sa. Tout bagay pou mwen. Li se Alfa, Lomega, kòmansman e lafen. Jezi ka fè tout bagay pou mwen. Nou konnen ke pa gen anyen w vle w fè ou pa fè. E se sa k fè nou kwè ke gen entèvansyon ke w ap fè nan 40 jou sa. Depi semèn pase, w ap delivre moun. E semèn sa, ou pral delivre moun pi rèd. E n konnen pandan tout 40 jou sa, se delivrans sou delivrans ke w ap bay e ke nou chak ki konekte n ap soti ak yon temwanyaj tou nèf à la gloire de Dieu. Beni moman n ap pase nan pye w aswè a. Beni chak moun ki konekte, chak fanmi ki konekte, e pèmèt ke mesaj aswè a kapab yon mesaj ki rantre nan kè nou pou transfòme kè nou a sali. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Se pa ou menm k ap fè l, se pa avèk fòs ou, men se Bondye k ap fè l, se Bondye li menm k ap fè l. M pral ouvri yon tèks ke nou konnen, ke nou renmen anpil, se Sòm 34, men nou p ap twò chita sou Sòm 34 la, men ban m fè yon ti ale ansanm avèk ou. Nou konnen, pou anpil teyolojyen, liv Sòm sa a ke nou genyen an, li divize an 5 pati oubyen 5 liv. Nou genyen premye liv la ki se soti de Sòm premye a Sòm 41, dezyèm liv la soti de Sòm 42 pou rive nan Sòm 72, e twazyèm liv la ki se Sòm 73 pou rive nan Sòm 89. Katriyèm nan, li kòmanse apati de Sòm 90 pou rive nan le Sòm 106. E nan senkyèm liv la ke nou jwenn de Sòm 107 a 150. Liv Sòm nan, se youn nan liv ki trè bèl. Liv Sòm nan, se youn nan liv ke anpil moun renmen. Ebyen, poukisa? Paske liv Sòm nan, se youn nan liv ki genyen plis chapit ki genyen ladan li. Ebyen, m ap di nou, zanmi m, frè e sè byeneme dans le Seigneur, gen plizyè otè ki ekri nan liv sa. Gen plizyè moun ki ekri nan liv sa. Nou genyen David, nou genyen Salomon, nou genyen Moyiz, nou genyen Azaf, les fils de Coré, nou genyen tout moun sa yo ki ekri nan Sòm sa. Men otè yo, yo menm yo atribiye, teyolojyen yo, yo atribiye, paske moun ki ekri plis sòm, ebyen, nan liv sa, moun ki yo atribiye l a David e lòt otè yo, yo di de David. E ladan l, ki sa? Tèm santral sòm yo se de priyè e louwanj. Priyè e louwanj. Nan chak sòm ke nou rankontre, se swa yon priyè oubyen yon louwanj. Se te de chan ke yo te ye, se pa t de tèks ke moun te genyen yo t ap resite tout tan, men se te de chan ke moun yo, a chak fwa ke Letènèl fè yon bagay pou yo, yo konpoze yon chan, yo chante chan sa. E w ap wè ke ladan l, moun yo te konnen gen dè enstriman, se sa nou jwenn nan Sòm 150, gen yon pakèt enstriman ke moun yo te konn genyen pou yo kapab louwe Letènèl avèk dè chan, avèk dè enstriman. Zanmi m yo, frè e sè byeneme dan le Senyè, a chak fwa ke yon moun nan yon sitiyasyon, swa ke li peche devan Letènèl, moun sa ale, li konpoze yon chan pou l mande Bondye padon. Oubyen yon kote Bondye li te ye, Bondye delivre l, li konpoze yon chan, yon sòm pou l kapab pale avèk Letènèl. Nou gen yon bagay ke m ta renmen nou wè nan sòm yo. Gen anpil Bib ke nou ki jwenn sou nèt la, gen kèk tèks nan Bib la, nan Sòm yo, tankou premye vèsè yo, yo pa mansyone yo. Si ou gen yon Bib elektwonik, w ap gade, ou kapab wè ke li gen bagay li pa mansyone. E bagay sa yo, yo trè enpòtan. Yo trè enpòtan. Poukisa mwen di ke yo trè enpòtan? Lè w pran premye vèsè yo, se yo menm ki pral di nou, men nan ki kontèks ke moun nan te ye ki fè l te ekri sòm sa. Nan sòm ke n pral wè nan moman sa, yon ti detay ke m bezwen nan sòm 34 la, se nan vèsè premye a. W ap wè gen vèsyon ki pa bay li, gen moun lè y ap pale, yo pa, lè y ap resite, yo pa di men nan ki sitiyasyon David te ye. David te nan yon sitiyasyon e David ekri 3 sòm, li ekri 3 sòm pou sitiyasyon sa. Yon sitiyasyon ke l te ladan l, li ekri 3 sòm pou li menm. Li ekri sòm 34, li ekri sòm 52, li ekri sòm 56. Ekri 3 sòm pou li menm. Sòm 34, sòm 52 e sòm 56. Pou tèlman Bondye pase ansanm avèk li. Ban m ale nan sòm 34 la pou m al fè w konprann poukisa David li te ekri sòm 34 la. Sòm 34 vèsè premye, men sa l di. Li di de David, lorsqu'il contrefit l'insensé en présence d'Abimélec et qu'il s'en alla chasser par lui. De David, sòm sa se David ki ekri l, lè li t ap fè ensanse an prezans d'Abimelèk, pandan ke Abimelèk t ap chase David. Se sa vèsè premye a li menm li di. Si nou pran lòt vèsyon pou nou kapab konprann, ki di m David ki te ekri tèks sa, pandan ke Abimelèk t ap chase l, epi David li menm li t ap fè ensanse an prezans li. Lè m ale nan lòt vèsyon, lè n ap lè nan lòt vèsyon pou n kapab konprann vrèman kisa, ki sitiyasyon David te ye, men kisa dòt vèsyon di m de vèsè premye a. Li di m, se yon sòm de David. Lorsqu'il simula la folie devant Abimélec, que celui-ci le chassa et il s'en alla. Men Bib, la Bible en français courant, men sa l di. Li di, du recueil de David devant Abimélec. David s'était fait passer pour fou après avoir été mis à la porte par celui-ci. Il prononça ces paroles que voici. Men Bib, la Colombe ki di de David, lorsqu'il contrefit l'insensé en présence d'Abimélec et qu'il s'en alla chasser par lui. Gen dòt vèsyon, nouvèl français courant, li di de David quand il fit semblant d'être fou devant Abimélec. Celui-ci le mit à la porte et il s'en alla. Nou gen tout vèsyon sa yo e yo tout yo mansyone prèske menm bagay. Gen yon sitiyasyon David te rive e David te tankou moun fou. E piske l te tankou moun fou, yo te voye l ale. E se sa k fè m pral di w, zanmi m, lè ou gade vèsè premye a, vèsè premye a di w David te nan yon sitiyasyon, e sitiyasyon sa te rive tèlman David te gen pwoblèm, e yo voye David te vin tankou moun fou e yo te oblije chase, Abimelèk te oblije chase David. Pou m kapab konprann tèks sa, fò m ale nan kontèks pou m wè ki sa k fè David te tonbe nan sitiyasyon sa. Poukisa David te rive nan sitiyasyon pou l ap se fè sanblan pou l fou epi pou wa a li menm li chase l. E se la m prale nan kontèks tèks sa. Pou m ale nan kontèks istorik la pou m pral wè ebyen kisa tèks la vle di m pa la e pou ki rezon David te gen kè kontan lè l ap ekri Sòm 34 la. Ann ale gade pou n wè nan 1 Samyèl chapitre 21. 1 Samyèl chapitre 21, nou pral wè apati di vèsè premye, men kisa k te pase David. Men nan ki sitiyasyon David li te ye, e Bondye li menm li t ap delivre David. E se sa k fè David li menm li te ekri sòm sa, sòm 34. 1 Samuel chapitre 21, 21 apati di vèsè premye. Men sa li di zanmi m yo. Li di, David se rendit à Nob, vers le sacrificateur Achimélec qui accourut effrayé au-devant de lui, et lui dit, Pourquoi es-tu seul et n'y a-t-il personne avec toi? Sa se vèsè premye a. David répondit au sacrificateur Achimélec, Le roi m'a donné un ordre et m'a dit. Le roi m'a donné un ordre et m'a dit, que personne ne sache rien de l'affaire pour laquelle je t'envoie et de l'ordre que je t'ai donné. J'ai fixé un rendez-vous à mes gens. Maintenant, qu'as-tu sous la main? Donne-moi cinq pains où ce qui se trouvera. Zanmi m yo, tandiske David fin pale avèk Jonathan, li fin, ebyen, yo jire ke yo fidelite, yo ansanm, se bon zanmi yo ye, youn p ap trayi lòt. Ebyen, David te zanmi Jonathan, li pa t zanmi papa Jonathan. Li zanmi Jonathan, li pa t zanmi papa Jonathan. E wa Sayil li menm, li ap chèche David tout kote pou l kapab tiye l. Li chèche tout mwayen pou l kapab tiye l. E pandan ke David fin pale avèk Jonathan, ebyen nan chapit 20 an, lè l arive o chapit 21, David oblije kouri kite kote l te ye a, paske Sayil dèyè l. Tande m byen, zanmi m yo, nan sitiyasyon ke David li te ye a, Jonathan pa t ka delivre David. Jonathan pa t ka delivre David anfas firè papa a. Malgre ke se pitit li ke l ye, men Jonathan li pa t ka delivre David. E ki sa k pase, zanmi m yo? Lè David kite Jonathan, li avanse, arive nan yon kote. Li ale a Nòb. Lè l rive, li ale jwenn sakrifikatè ki rele Achimelèk. E lè l parèt, Achimelèk wè David ap parèt, paske tout moun konnen kiyès David te ye, paske David te fèk fin ranpòte viktwa, li te fin ranpòte viktwa sou Golyat, e tout moun konn kiyès David te ye. Se vre, David potko sou twòn nan, men tout moun te konnen kiyès David te ye, tout moun konnen ki sa Bondye te fè ak David. Lè Achimelèk wè David ap vini, li efreye e li di David, Poukisa w poukont ou? Poukisa w pa gen moun avè w? Achimelèk genlè potko konn ki sa k ap pase. David di, Se wa a ki voye m. David di sakrifikatè a, Wa a voye m, e li di m piga pèsòn moun konn ki misyon ke m pral akonpli. David bay yon manti la. Li di David, li di Achimelèk, Sa w genyen pou m manje? Ban m sa w genyen pou m manje, mwen menm, m ap manje l. Sakrifikatè a, li reponn David, li di, M pa genyen pen òdinè non, se pen ki sanktifye ke mwen genyen, eskize, se pen konsakre ke m genyen, pen de pwopozisyon, se yo menm ke m genyen, e tout lòt moun yo pa la, men se sèlman pen sa m genyen, m pa gen anyen pou manje. Nou konnen istwa la, m pa bezwen detaye istwa la nèt. E tandiske o vèsè 4, sakrifikatè la pral reponn David. Le sacrificateur répondit à David, Je n'ai pas de pain ordinaire sous la main, mais il y a du pain consacré. Si du moins tes gens se sont abstenus de femmes. Verset 5. David répondit au sacrificateur, Nous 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 sommes abstenus de femmes depuis 3 jours que je suis parti et tous mes gens sont purs. D'ailleurs, si c'est là un acte profane, il sera certainement aujourd'hui sanctifié par celui qui en sera l'instrument. David bay yon manti. Yon manti pou l kapab jwenn manje. E pandan ke li bay manti sa a pou l kapab jwenn manje, e li di sakrifikatè la, tout moun ki avèk mwen yo, tout moun, nou di tout moun, tout patizan m yo, tout moun ki konn avèk mwen yo, yo pa manje ditou depi konbyen jou, e yo pa ale vè fanm, sa vle di yo kapab manje manje sa a, yo kapab manje pen sa a ke ou menm ou genyen. E sakrifikatè la, li pral bay David pen an, e David li menm, li manje l. Pandan ke David ap manje pen an, gen yon bagay ke nou remake, o vèsè 7. Là, ce même jour, un homme d'entre les serviteurs de Saül, vèsè 7. Là, ce même jour, un homme d'entre les serviteurs de Saül se trouvait enfermé devant l'Éternel. C'était un Édomite nommé Doeg, chef des bergers de Saül. M ta renmen kanpe la. Menm moman an, pandan ke David ap manje pen an, pandan ke David li nan sitiyasyon ke l ye a, zanmi m yo, gen yon moun ki te nan tanp lan. Gen yon moun ki te fèmen devan Letènèl. Gen yon moun ki t ap priye, men li pa t patizan David, se te patizan Sayil ke l te ye. E non moun sa a, li te rele Doèg. Pandan ke David ap manje, David wè Doèg. E Doèg wè David. Ou konprann sitiyasyon ke nèg la li vini se devan Letènèl li ye, se priye l ap priye. Menm si w wè David, sa pa konsène w paske ou gen kontak dirèk avèk Letènèl. Men imedyatman ke David li menm li wè Doèg, yon Edomit, David kè l kase. Paske li konnen kiyès ki Doèg la. E David, Doèg se te yon patizan Sayil, e se te chèf lame, bèje, ebyen, Sayil yo. Men Doèg te vle pase yon ti tan an prezans Letènèl. Li te vle pale avèk Letènèl. Li te chwazi bon andwa a pou l fèmen devan Letènèl. M pa konn konbyen jou Doèg te genyen devan Letènèl ap priye, men Doèg te devan Letènèl, Doèg ap chèche Letènèl. Men pandan ke Doèg ap chèche Letènèl, li gade l wè David. Doèg chanje. M vle di w yon bagay, tande m byen zanmi m yo. David pral ekri Som 52, m kwè. Paske Doèg pral kite priyè ke l t ap fè a pou Doèg al di Sayil, men l wè David. Doèg kite sa l t ap fè a, li te an prezans de Letènèl, li kite sa l t ap fè a pou li al di Sayil, men ki kote li wè David. E se la ke m vle rantre anndan mesaj mwen an pou m di w yon bagay nan moman sa. Pou m di w zanmi m yo, èske w konnen nou tout ka devan Bondye, men nou tout pa gen menm objektif. Nou tout ka vini la konekte, nou tout ka konekte sou MODH, nou konekte, nou vini, nou tout konekte, n ap ekri nan chat la, nou la, nou sou Facebook, nou la, men nou pa gen menm objektif. Doèg te devan Letènèl, men Doèg pa t al chèche Letènèl vre. Doèg te fèmen devan Letènèl. E se la m pral di w yon bagay, tande m byen zanmi m yo, nou tout nou ka konekte, nou tout nou ka la, nou tout nou ka nan legliz la, men nou pa gen menm objektif. Doèg kite sa l t ap fè a pou l al di. Gen moun ki vini legliz se pa chèche yo vin chèche Bondye vre. Gen moun ki vini legliz la, se pa bezwen yo bezwen Bondye vre. E se sa k fè ou pral wè ke gen moun ou wè k ap mache nan jèn, gen moun ou wè k ap fè 40 jou, gen moun ou wè k ap fè 21 jou, gen moun ou wè k ap fè 3 jou, gen moun k ap fè yon pakèt tan devan Letènèl, jenou yo, y ap kòche jenou yo devan Letènèl, men mechanste ki lakay yo. Lè w rankontre moun nan legliz, w ap panse se li menm ki pi bon kretyen, men mechan kè yo pa janm transfòme. Doèg te devan Letènèl, men Doèg pa t transfòme. Doèg te devan Letènèl. Gen anpil kretyen nan moman sa ki tankou Doèg. Y ap veye. Yo legliz la pou veye. Gen moun ki konekte la, se pa lòt bagay, se veye yo vin veye. Gen moun gade yo vini, yo konekte, y ap gade, se pa chèche yo vin chèche Bondye vre. Sa k ap fèt la pa enterese yo. Yo pa vin chèche delivrans vre. Yo pa vin chèche pou Bondye transfòme lavi yo. Men se veye yo vin veye. Se de Doèg ke nou genyen k ap veye sa k ap fèt pou y al rapòte. Nou ta di Doèg son ajan CIA. Li nan tanp lan. Malgre l devan Letènèl, li kite devan Letènèl la pou l al rapòte. Se la m pral di yon bagay, zanmi m yo. Fèt atansyon avèk anpil moun ou wè k ap priye. Fèt atansyon avèk anpil moun ou wè ki legliz. Paske mechanste ki lakay yo a, si w tonbe nan mechanste, si w tonbe anba mechanste ke y ap fè w yo, sa ka pèmèt ou kite legliz. Gen de moun kè yo pa janm transfòme. Gon seri de Doèg ki se chèche Letènèl, kè yo pa janm transfòme, yo tankou ti wòch nan diri, yo pa janm kuit. Gen de Doèg ki devan Letènèl, ki konekte, ki la, men se pa bezwen yo bezwen Letènèl, y ap chèche, gade, y ap veye tout ti erè ki genyen. Si yo ta wè yon erè ki fèt, yon moun ki monte k ap syeje, k ap fè yon erè, pou yo gentan rele yon lòt moun pou y al rapòte, pou y al chèche tout bagay pou yo di, men kisa k ap fèt? Se de Doèg ki p ap chèche la prezans de Letènèl. Ou fèmen sou lafòm. Gen moun ki la, se sou lafanm ke yo konekte. Men yo pa chèche. Doèg annik wè David, li kouri ale. Nou gen de fo frè ki a l'interieur de l'église. Ce sont des frères rapporteurs. Nou gen de fo frè anndan legliz. Yo wè, yo pale. Yo pa wè, yo pale pi rèd. Gen moun ki tèlman, m di, yo, y ap tripote, fè tripotay, pale, pale sou moun. Yo tèlman nan sa yo rele fè tripotay la, yo met moun deyò avèk bouch yo à l'intérieur de l'église. Gen moun ki tèlman branche, tout ti zen, tout ti bagay ki genyen, se yo menm ki konnen l, yo rele yo antèn. Se des antennes à l'intérieur de l'église. Yo la legliz la, yo pap priye men y ap veye tout bagay. Aprè saba a fin pase, pou yo reyini avèk gwoup Doèg parèy yo a, pou yo reyini avèk pou yo kòmante tout erè ki te pase san yo pa chanje. Vle pale ansanm avèk ou nan moman sa. Èske w nan prezans Letènèl? Èske 40 jou sa se beni w vin beni? Èske 40 jou sa se rapòte w vin chèche pou w al rapòte? M vle di w yon bagay aswè a, tande m byen zanmi m yo, pandan ke m ap avanse avèk mesaj la. Doèg pa vin chèche Bondye vre. Doèg la ajenou se vre. Li pase konbyen tan? Ou ka fè 40 jou, ou ka fè 21 jou, ou ka fè 365 jou nan pye Letènèl, men kè w pa janm chanje. Mechanste ke w gen lakay ou, mechanste ke w gen lakay ou, jan w aji avèk moun. Ban m di w yon bagay pou konn si yon moun kretyen tout bon vre, se fè 2 jou lakay li, paske moun ki sou chè legliz la, moun k ap preche a, moun k ap fè tout lòt pati yo, se pa menm moun sa ki lakay. Paske lè l sou chè a, l ap ba w yon karaktè, l ap ba w yon vizaj, l ap montre w se ti inosan, w ap santi w transfòme. Men tandiske lè w al lakay moun sa, mechanste ke l ap fè w, menm payen p ap fè w li. M pa konn si w la aswè a avè m. Doèg nan prezans Letènèl, men Doèg gen klan pa l. Doèg nan prezans Letènèl, Doèg gen klan favori. Sa vle di kisa? Doèg se fè pati de gwoup moun ki gade lan klan pa l la, se klan pa Sayil. Se yon gwoup moun ki legliz la ki nan gwoup pa yo, yo la pou yo rapòte. Depi se pa klan pa yo a ki fè tèl bagay, li pa bon. Ban m avanse. Nou tout pa gen menm objektif. Gade pou wè, w ap wè gen moun ki monte la. Yo di chante, yo chante. Yo di louwe, priye, yo priye. Yo di, tout sa yo di fè, yo fè. Men gen moun ki monte la, yo rete y ap swiv. Kou yo ta vire la, hein? M pa konnen non, m ap lanse l konsa. Kou yo ta vire la, yo kite Ayiti, yo tonbe Etazini, epi moun nan gade nan live la, li wè yon moun ki ap chante yon ti jan bagay, kòmsi moun sa li gentan, se erè al veye. Paske moun nan te mal abiye, oubyen l te mal kisa, li gentan pèdi tout fil adorasyon an, li gentan tout bagay, se veye l vin veye, l pa vin chèche. M konn swiv, m toujou la, m ap gade. E sa rache kè m, lè m gade m wè yon moman adorasyon kote nanm mwen transfòme, m ap chèche. Epi gen moun k ap fè kòmantè, hen, legliz Jezabèl, legliz kisa, legliz. Zanmi m yo! M vle di w yon bagay, tande m byen, legliz la, se gade, ou wè la spiritualité se yon mach eskalye, nou chak nan mach. E se sa k fè m ap di w, depi w wè yon moun nan yon sitiyasyon konsa, priye pou li, paske moun sa tanzantan, lè l kòmanse rive pi wo, l ap wè gen de bagay pou l pa mete sou li. Se vre nou pa dakò yo, se vre m pa renmen yo, se vre yo pa bon, men zanmi m yo, sa pa ka fè pou dekonekte. Nou se de Doèg, nou plis veye ke priye. Nou plis veye e sa k ap fèt, sa k ap pase, ke priye. Avan m ap pale aswè a. Doèg ap chèche. Lè Doèg wè sa, Doèg kouri. Lè Doèg kouri, l al di sa, ban m avanse rapid. Pandan ke Doèg kouri, David di Achimelèk, Ou pa gen yon zam nan men w? Vèsè 8. David di Achimelèk, N'as-tu pas sous ta main une lance ou une épée? Car j'ai pris avec moi, je n'ai pris avec moi ni mon épée, ni mes armes, parce que l'ordre du roi était pressant. Li di, a, ou pa gen zam nan men w, yon epe, yon lans. Achimelèk di, non, m pa gen bagay konsa. Li di, m pa pran anyen non, m pa gen anyen nan men m non, paske sa wa a te di m nan, li te di m ale vit, m oblije ale. O vèsè 9, sakrifikatè a reponn David. Li di, men epe Golyat la, Golyat ke w te tiye a, Filisten ke w te tiye a, nan vèsè 9, nan vale Terebent, li te mare nan yon dra dèyè efòd la. Si ou bezwen l, ou mèt pran l. E David di, an, se epe Golyat la, pa gen pi bon pase sa. David di, an, se epe Golyat la, e David pran epe Golyat la, e David li menm, li ale, ou mèt ban mwen l. Zanmi m yo, David ap kouri paske l wè e Doèg vire. E l konprann si l rete kote l ye a, bagay la ap rèd pou li. E se sa k fè David li mande zam pou si yo ta atake l, pou l ka defann tèt li. E piske l mande zam pou l ka defann tèt li, li gentan konprann ke se rapòte Doèg al rapòte. Ban m fè w konprann yon bagay, zanmi m yo, ban m di w yon bagay aswè a. M ta renmen w mande Bondye. Ou tande? M ta renmen w mande Bondye, paske le texte ne dit pas que Doèg li pale avèk David, li pa di anyen. Sèlman Doèg genlè gentan wè David, li kouri ale. Mande Bondye pou l ba w lespri de disèneman pou w konprann. Mande Bondye pou l ba w lespri de disèneman pou w kapab konprann tout moun, pou w kapab, lè yon moun rive anfas ou, lè yon moun rive anfas ou, lè yon ipokrit rive anfas ou, mande Bondye espri de disèneman pou w ka konnen yo. David annik wè sitiyasyon an, kisa David fè? David mande zam. E yo bay David zam. Au verset 10, David leve. David se leva, verset 10, et s'enfuit le même jour de Saül. Il arriva chez Akish, roi de Gath. Lè David wè sa, David oblije kouri kite li kote l ale, al pran epe Golyat la, li ale. Zanmi yo, ban m fè yon ti chita sou sa, David pran epe a. Kèlkeswa sitiyasyon ke w ye, epe w dwe nan men w, ki se la parole de Dieu. Epe senbolize la parole de Dieu. E David li mande epe kèlkeswa moun ke l rankontre. E se sa k fè m ap di w yon bagay, nan batay ke w ye a, se avèk la parole de Dieu ke w ap ranpòte viktwa. David di, ban m yon epe pou m al rankontre. E li di, men epe Golyat la. Talè m pral di w sa epe Golyat la senbolize. Paske, zanmi m yo, tande byen, lè David li pran epe a, David ale, ki kote l al tonbe? David tonbe, li a Gat, sou tèritwa Filisten yo. Nan youn nan kapital Filisten yo, li rive e l tonbe lakay Gat. Gat se la Golyat li te fèt. Golyat se moun ki soti Gat. Se yon Filisten ki soti Gat. David al tonbe lakay ènmi ke l te tiye a, e l tonbe devan nan zòn kote sòlda, ebyen tout moun t ap ret tann. Imajine w! Ok. Si David pa Ayisyen, li fin tiye yon Ayisyen, m ta di li tiye yon moun ki soti Jeremi menm jan avè m. Si l tonbe Kap Ayisyen, pa pwoblèm. Men, mwen menm ki soti Jeremi, epi David, li fin tiye moun nan, kounye a Walton blan an vini, kote l al tonbe Jeremi. Li tonbe nan bouch lyon. David ap kouri pou lapli. Ki kote l tonbe? Nan basen. Li kouri e li rive lakay Gat la, nan zòn kote Golyat pran nesans lan. E ak kisa li ye nan men l? L ak epe Golyat la. Men koze. L ak epe Golyat la, e li nan zòn Golyat. E se la ke m vle di w yon bagay. Aswè a. David ap kouri pou Saül, yon ènmi Izrayelit. L al tonbe a Gat, kote li jwenn Akich, yon ènmi Filisten. Letènèl prefere David tonbe nan men yon wa payen ke Saül ki se yon wa, m ta kapab di yon Izrayelit. Èske w vle konprann sa m vle di w la? Sa vle di, Letènèl kite David tonbe nan men yon payen olye l tonbe nan men yon Izrayelit. Poukisa sa rive? E se la ke m pral di w, tande m byen zanmi m yo. Ou wè, gen de sitiyasyon, gen de pèsekisyon ou genyen. Prefere 10.000 fwa se moun payen ki pèsekite w ke se moun anndan legliz ki pèsekite w. Bagay la rèd. M ap repete l. Ou tande, li pa tonbe nan men Sayil, l al tonbe nan men Akich. Li pa tonbe nan men Sayil. Si Sayil te jwenn li, t ap gen de moun lè w wè se moun legliz k ap pèsekite w, prefere w tonbe anba yon payen. Lè w wè se lougawou legliz ki mete ansanm pou manje w. Lè w wè se lougawou legliz ki mete ansanm pou manje w zanmi m, yo ap fini avè w. Fini, fini avè w. David, Letènèl prefere l tonbe nan men moun deyò. Lè w wè se moun, gade, lè w wè se bout legliz ki fè konplo kont ou menm. Lè w wè se bout legliz ki fè konplo, menm moun k ap chante ansanm avèk ou a, menm moun k ap priye ansanm avèk ou a, menm moun ou wè k ap resite sòm ansanm avèk ou a, menm moun ou wè k ap priye ansanm avèk ou a, si moun sa yo fè w konplo sou do w zanmi m, pa gen anyen k ap lave w. Si moun sa yo taye yon wòb met sou ou, pa gen pèsòn moun ki kab gade. Se sèl Letènèl ki ka di wòb sa pa sanble w, paske tèlman l ap sanble. Si moun sa yo pran fò mechanste. Letènèl prefere David al tonbe nan men payen ke l tonbe nan men Sayil. Zanmi m yo, gen anpil moun ki legliz kè yo pi di pase moun deyò. Ayayay. Gen moun ki anndan legliz kè yo pi di pase moun deyò. Gen anpil moun gade, yo gade, pou yo menm se sèlman pale de saba, pou yo menm se sèlman pale de la marque de la bête, pou sèlman pale de Jezi ap retounen, pou yo menm se sa. Ban m di w yon bagay, gen moun ki a lenteryè de legliz, kè yo pi di, si yo te gen yon seri de pouvwa, yo t ap fè pi mal ke sa mond lan ap fè. Gen moun ki pa legliz ditou. Gen moun ki pa legliz ditou. Gen moun ki pa advantis, ki nan dot denominasyon. M ap di l e m ap repete l, ki plis ap chèche Bondye ke moun ki nan mitan nou. Gen moun ki nan dot denominasyon. Gen moun, zanmi m tande byen zanmi m yo, ki plis ap chèche Bondye ke nou menm. La spiritualité pa depann de konbyen ane ke w genyen legliz. La spiritualité pa depann de konbyen tan ke w genyen w ap mache legliz. Men la spiritualité depann de koneksyon avèk Bondye. E pafwa zanmi m yo, legliz konn pi mechan ke deyò. Ou ka rive nan yon sitiyasyon, si se legliz ou tcheke pou Dye, pou legliz, epi ou gade wè se moun deyò k ap. David tonbe nan men Akich. Yo annik wè David, sòlda yo wè David. Yo annik wè David, vèsè 11. Les serviteurs d'Akish lui dirent, N'est-ce pas David, roi du pays, ou roi de la terre, parce que le texte dit, c'est Melek et Arets, roi de la terre. N'est-ce pas celui pour qui l'on chantait en dansant, Saül a frappé ses mille et David ses 10 000, verset 12. Ann ale, verset 12. David prit à cœur ces paroles et il eut une grande crainte d'Akish, roi de Gath. Verset 13. Il se montra comme fou à leurs yeux et fit devant eux des extravagances. Il faisait des marques sur les battants des portes et il laissait couler sa salive sur sa barbe. Bon, fò kanpe la. Yo wè David, yo wè epe a nan men l, yo wè kijan David ap bagay. E depi nèg yo wè sa, nèg yo gen prèv. Ou konn poukisa Letènèl fè David pran epe a, li bay epe a? Se pou l montre David yon bagay. Letènèl pa fè David pran epe a pou l al batay. Se sa k fè m di w, se pa avèk fòs ou, men se Letènèl k ap fè l. Letènèl pa fè David pran epe a pou l al batay. Mesye yo pran David, yo met men sou David ak tout epe a, menm yon kout epe David pa tire. Letènèl fè David pran epe a pou l montre l menm li menm ki te delivre l devan Golyat la, se menm li menm ki ka delivre l devan Sayil, e se menm li menm ki pral delivre l devan Filisten yo. Epe sa a ke l parèt ansanm avèk li a, li montre la fidélité de Dieu envers David. Epe sa ke David gen nan men l lan, li senbolize kijan Bondye te pase ansanm avèk David. E se sa k fè m pral di w yon bagay aswè a. Ou wè jan Bondye te pase avè w la, sa pa anyen devan jan Bondye pral pase avè w nan 40 sa. Tande zanmi m nan. Jan Bondye te pase avè w deja a, li pa anyen devan jan Bondye pral pase ansanm avèk ou a. Se fè Bondye konfyans paske l ap aji. Lepe li te senbolize la fidélité de Letènèl. Letènèl, un Dieu fidèle. Li montre David, li bay David epe a. Se pa pou David te tire, men se pou l te montre David. Se ke lè w te devan Golyat la, se pa t ak epe w te goumen avèk Golyat, men se mwen menm ki te delivre w devan Golyat. Pandan w ap kouri devan Sayil la, menm si w tonbe nan tèritwa yo, epe a se senbolize, ebyen zanmi m yo tande m byen, se vre m te di w la li te senbolize la parole de l'Eternel, men mentenan m ap di w, epe sa li senbolize la fidelite de Dieu envers David, ki montre David lè l rive, men ki sa k pase tèks la di m, lè mesye yo pran David, yo mennen David bay Akich, yo di gade, nou tande pale de ou, nou tande ki sa w fè, nou tande moun yo t ap chante yo di, o lòt la tiye mil, ou menm ou tiye dimil, se pa ou menm sa, e yo mennen David bay Akich. Lè David rive, tèks la di, vèsè 13, pandan ke David rive, li pran pòz moun fou l, e l ap fè devan yo yon seri de bagay. Li kòmanse ap grate pòt la, te ekri yon pakèt bagay nan pòt la. E li kite saliv li koule sou bab li. Si nou ale anndan, anndan, anndan tèks la pou nou eseye etidye tèks la, ke nou p ap gentan fè, n ap wè ke atravè Som 34 sitou, ke tout sa David li menm li t ap fè yo, se pa t li menm ki t ap fè yo, men se Letènèl ki t ap fè l fè yo. Ayayay. Ou tande? Tout sa David t ap fè yo, se pa t David ki t ap fè l, men se Letènèl ki t ap fè l fè l. Tèks la di, il se montra comme fou. Tout sa w wè k t ap rive yo, se pa David ki t ap fè l, men se Letènèl ki t ap fè David fè l. Paske sa David li di, lè m kriye devan l, li rele m, tout sa m fè devan l, li pale avè m, lè m pale ansanm avèk li, li tande m, li, men ki sa l fè, lè malere a kriye, Letènèl, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. David, li kite, ki sa, li kòmanse ap tankou moun fou. L ap aji. E pandan ke David ap aji konsa, wa a gade, vèsè 14, wa a di a sèvitè l yo, nou wè nèg sa fou. Nou wè nèg sa pèdi rezon. Poukisa nou mennen l ban mwen? Vèsè 15. Vèsè 15. Li di, m manke moun fou, nou wè m pa gen ase moun fou pou n mennen yon moun fou ban mwen konsa. Nou mennen l vini pou n pote, hein, mete l lakay mwen kounye a mesye. Bon, bon mesye, kote nou pran moun fou sa nou mennen ban mwen la? Akich pa ka konprann. Akich pa ka konprann sa k ap pase a, nan tèt li tèt David pati. Nan tèt li David pa gade pa la, bon sans li pa la. Men se Letènèl k ap aji atravè David. E se la ke m vle di w yon bagay, tande byen zanmi m yo. Gen de sitiyasyon ke w rive, nan sitiyasyon ke w ye a, gen moun ki pa konprann ou. Se pou gade, tande, tande, tande. Gen moun ki p ap janm konprann ou. Paske wout Letènèl ap pase ansanm avèk ou a, pa gen mechan k ap konprann. Lè w tonbe nan men mechan yo, menm yo menm yo p ap konprann kijan Letènèl ap fè wout ansanm avèk ou. Yo p ap janm konprann si se Letènèl k ap aji. Gen de sitiyasyon, ou pa wè gen moun k ap pale w mal. Gen moun ki di w p ap janm anyen. Gen moun ki di w p ap janm rive. Gen moun ki wè jan Letènèl ap pase ansanm avèk ou. Gen moun ki di, a, tèt madanm sa cho. Yo di madanm sa fou. Yo di madanm sa pa vo anyen. Yo di l p ap janm rive anyen. Poutan se Letènèl k ap aji konsa. Li fè yo pa ka konprann ou. Ban m di w yon bagay, kèlkeswa moun ki pa ka konprann pitit Bondye, se paske Bondye ap aji yon lòt fason ansanm avèk yo. M ap fè w konprann yon bagay, tande m byen zanmi m yo aswè a. David mete l tankou moun fou. Tout moun pran David pou moun fou. Gen anpil nan nou ki konekte aswè a. Nan antouraj nou, nan fanmi nou, yo pran nou pou moun fou paske n ap sèvi Bondye. Gen anpil moun ki pran nou kòm moun tèt pati paske n ap chèche Bondye. Gen anpil moun ki di se tan ou pa genyen ki fè maten ou konekte, ki fè midi ou konekte, ki fè aswè ou konekte. Ou toujou konekte ak yon telefòn. Men gen moun ki pa ka konprann. Se koze ou ap regle avèk Bondye. Ayayayayayay. Se koze ou ap regle avèk Bondye. David, se koze l li t ap regle ak Bondye. Ak ki jan li panse David li fou? Li panse David fou. Poutan se afè pa l l ap regle. Alelouya! Ou p ap janm konprann jan Bondye ap pase avè m. Ou p ap janm konprann wout Letènèl ap fè avè m. Ou p ap janm konprann chemen Letènèl ap trase pou mwen. Ou p ap janm konprann kijan Letènèl ap delivre m. Jodi a ou wè m konsa, men se pa desen Letènèl pou mwen. Ou ka panse m fou, men se Letènèl k ap fè wout avè m. Alelouya. Ou ka panse m p ap janm anyen, men se Letènèl k ap fè wout avè m. E se sa k fè gen moun k ap di moun sa yo m pa konprann yo. M pa konprann sa k ap pase yo. Paske tout afè yo ap regle. Tout afè yo ap regle. Lòt ap di m fou. Lòt ap di m p ap janm anyen. Poutan Letènèl t ap aji pou mwen. Se sa k pase wi. Letènèl aji yon lòt fason pou David. Li rantre sou David. E David kòmanse aji tankou moun fou. Hey, hey, hey. Abimelèk gade l wè nèg la, li di nèg sa fou, tèt li cho, m ka rantre l lakay mwen, voye nèg sa ale. Men kijan l voye ale, li met konfizyon lakay ènmi an. Se pou konfizyon tonbe kay tout mechan k ap pèsekite w yo aswè a. Alelouya. Se pou konfizyon rantre kay tout mechan k ap pèsekite w yo. Se pou konfizyon rantre, konfizyon nan kan ènmi an. Alelouya. Konfizyon. Mwen deklare sa sou lavi w aswè a. Se pou tout moun ki kanpe pou yo pèsekite w, pou yo fini avè w. Se pou lè yo rive devan w, pou gen konfizyon nan mitan yo. Sòlda yo ki mennen l malgre epe a nan men l. Li di son moun fou, li pa wè kiyès ki devan l. Se pou Letènèl rann ou envizib devan mechan yo. E se pou lè w tonbe nan men mechan yo, pou lè Letènèl ap fè entèvansyon, pou mechan yo konfizyon. Zanmi m yo, gen de sitiyasyon se Letènèl ki kite w tonbe ladan l pou l moutre w ke se pa avèk fòs ou. Li fè David pran epe a. Letènèl di se pa avèk epe a, zanmi m. Non, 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 non. Se pa avèk epe a. Se pa avèk epe a. Se pa avèk epe a. Se Letènèl k ap aji. Se pa avèk epe a. Se Letènèl k ap aji. Aswè a m ap di w yon bagay. Se pa avèk konesans ou, se Letènèl k ap aji. Menm Bondye ki te aji pou David fas a Golyat la, se li k ap aji nan moman sa devan, enben, Akich. Ban m di w Abimelèk, ban m di w yon bagay aswè a, tande m byen. Menm Bondye ki te fè wout ansanm avèk ou a, li pa ka trayi w nan moman sa. Se li k pral aji pou ou. Li gen pou l aji nan lavi w. Bondye vle aji nan lavi w. Bondye dwe aji nan lavi w. Paske il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Li pa ka kòmanse pou l rete nan wout. M renmen chan sa a ki di, Ce qu'il t'a plu de commencer, sans te lasser, ta main l'achève. Sa Bondye kòmanse, l ap fini l kanmenm. Si Bondye kòmanse avè w, menm si w wè w mize nan wout, men w ap pot bon nouvèl kanmenm. Si Bondye kòmanse ansanm avèk ou, lavi w pa ka pase mal. Paske plan Bondye, se pou David te monte wa ann Izrayèl. Se vre zanmi m, Sayil k ap pèsekite l, men Bondye montre David ke l fidèl, l ap fè l sa l ye a. E David tonbe nan nich gèp sa a. Ebyen, l lakay ènmi jire yo, Letènèl montre David ke l avè l. E se la m pral di w, menm si w wè tout bagay nwa devan w, depi Bondye pwononse sou lavi w, sa l vle w ye a, se sa w ap ye. Kèlkeswa sa w pase nan moman sa, kèlkeswa pwoblèm ki nan lavi w nan moman sa, kèlkeswa pèsekisyon ki nan lavi w nan moman sa, se sa Bondye vle a w ap ye. Se sa Bondye vle a w ap ye. Depi Bondye trase desten lavi w, menm si w ka tonbe nan fènwa, menm si w ka tonbe, gade, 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 devan mechan yo, menm si w ta tonbe devan mechan yo, y ap gade w, yo p ap ka fè w anyen, paske plan Letènèl, se pou lavi w, se pou w ka rive sa l vle ye a. M ap di w yon bagay aswè a, si w ka vivan nan 2022 sa, se paske Bondye gen plan pou lavi w. Bondye vle trase plan lavi w. Bondye vle fè wout ansanm avèk ou. Je suis l'Éternel, je ne change pas. Sa w wè m di a, m ap reyalize l pou ou kanmenm. Èske w kwè sa? Zanmi m, David mande epe. Li pa t konprann kijan Letènèl pral aji. Aswè a, m ta renmen w di Letènèl sa, aji pou mwen jan w vle a. Ekri l, ekri l. Di, Senyè, aji pou mwen jan w vle a. Di, Senyè, aji pou mwen jan w vle a. Ou tande? Di, Senyè, aji pou mwen jan w vle a. Ekri, ekri, di Senyè, aji pou mwen jan w vle a. Kèlkeswa jan Letènèl vle. Si gade, gade, fò, si se devan Akich pou pase, w ap pase devan Akich. Men w ap delivre kanmenm. Si se nan yon sitiyasyon pou w ye, ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, ou panse w pral mouri, Letènèl ap aji. Men sèlman sa m ap di w aswè a, pandan ke m ap fini aswè a, m ap di w zanmi m yo, alelouya, ou wè, Anyen sou latè pa ka kraze plan Bondye pou lavi w. Anyen sou latè. Pa gen moun sou latè. Pa gen moun o mond ki ka devye plan Bondye nan lavi w. Menm si w ap soufri, fè Bondye konfyans. Paske sa w ap ye a, se sèl Bondye k ap fè sa. Pa goumen, pa batay. Kite Bondye aji jan l vle a. Ou tande? Di, Senyè, aji pou mwen jan w vle a. O wi, sa pral mache, paske Kris okouran, l ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men. M ta renmen w chante avè m, kote w ye a. O wi, sa pral mache, paske Kris okouran, l ap aji, l ap aji, l ap aji pou mwen, pwojè mwen yo nan men l. Yon twazyèm fwa, di o wi, sa pral mache. O wi, sa k fè l ap mache? L ap aji, l ap aji. Men pwoblèm mwen yo nan men. Senyè, aji pou pitit ou. Senyè, aji pou pitit ou, jan w vle a. Nou konnen sa w ap fè a, w ap fè l. Nou konnen lè w deside aji, pa gen moun ki ka kanpe anfas ou. Nou konnen menm si ènmi yo anpil, menm si tout nasyon ta anviwone nou, o non de Letènèl, n ap taye yo an pyès. E nou konnen lè w deside aji, ou aji nan yon fason ekstraòdinè ke menm nou menm nou pa ka konprann. E se sa k fè n ap di w aji jan w vle a. Aji jan w vle a nan 40 jou sa a. Aji jan w vle a nan lavi pitit ou. Aji jan w vle a, papa. Pran dosye yo, fè sa w vle avè yo. Kase chenn, delivre, delivre, leve tèt. E ke tout moun ki te panse nou t ap echwe, se pou yo deklare se Bondye nou an k Bondye. Beni nou. Sanktifye lavi nou. Sois avec nous. Au nom de Jésus, nous prions. Amen. Amen.